Sa poko janm rive w ke w kòmanse antame yon wout epi w di w pap rive a destinasyon, koz wout sa twò long, twòp difikilte pou simonte, moun ki antoure w pa janm sispann dekouraje w, dekonseye w, demotive w. Pa egzanp, yo di w ke CV sa w ap prepare a s on pèt de tan, koz ou pa gen ase eksperyans yo pap pran w. Yo di w ke relasyon sa w ladann nan l pa fouti pote fwi. Yo di w inisyativ sa ke w ap antreprann nan l pa fouti reyisi. Pwojè sa ke w gen yo mèt abandone. Konbyen fwa? Konbyen fwa ke yo di w pap kapab, ke w pap fè siksè? Oubyen yo jije w sou ras ou, sou orijin ou, sou kote w sòti? Pafwa yo menm jije w pou wotè w, gwosè w, koulè w. Anfen, jodi a m vin di w ke w vo plis ke sa. Wi, ou vo plis ke sa. W ap dakò avèk mwen ke yon sizo l fèt pou l koupe men l pa ka koupe yon pyebwa, e yon rach pi gwo ke yon sizo men l pa ka koupe yon cheve. Se jis pou m di w ke nou tout bon nan domèn nou. Tout moun fò nan yon domèn espesifik. Nou tout gen talan patikilye nou. Si w panse lekontrè, se ke w poko twouve pasyon w. Pa kite anyen ni pèsòn moun ba w limitasyon. Si w panse w pa ase entelijan nan tèl domèn, kwè m se paske w se jeni nan yon lòt domèn. M si ke si w gen lontan w ap tante pwojè sa, li pa ka reyisi, kwè m se paske w dwe eseye yon lòt pwojè. Nou tout bon nan domèn pa nou. Pa bon nan matematik, pa vle di ke w pa bon nan lèt. Li enpòtan pou chèche pasyon w, konnen nan kisa w bon pou eksele w ladann chak jou. Pa kite sitiyasyon aktyèl fè kwè ke w pa yon bon pwofesyonèl, men kwè m li reyèl. De fason ofisyèl, m ap di w, ou vo plis ke sa. Wi, ou vo plis ke sa. M ap kite w avèk ti videyo sa pou m di w ke anpil fwa nou pèdi tan, nou di nou pa gen chans, inikman paske nou rete fokis sou yon sèl opòtinite. M ap envite w ouvri je w e gade ozalantou w ki valè opòtinite ki prezante ki ka mennen w a menm rezilta ke w gen lontan ap tann. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Vivir para servir.